Alo, bonswa, bonjou, sa depan de lè n ap tande m nan, si se maten oubyen lannwit. Kenpòt lè nou pral gade ti videyo sa, guys, m ap lage pou nou an. Anpil nan nou menm, Ayisyen yo, nou etidye istwa, kote yo pale nou de Mol Sen Nikola, kote Kristòf Kolon te plante kwa a. But nou, anpil nan nou, nou li istwa, men nou pa janm wè. Jodi a, se yon plezi pou mwen pou moutre nou kote kwa a vrèman plante nan Mol Sen Nikola. Epi tou n ap wè kote pèp la reyini pou l al lapriyè nan pye kwa a pou mande jistis pou prezidan nou ki mouri. Prezidan nou, Jovenel Moïse, yo asasine. Paske se toujou nou menm ti bèt nwè andeyò. Paske li menm se yonn, mwen menm se yonn. Mwen vrèman soti nan zòn nan. Nou menm nou li istwa a, men nou pa wè. Mwen menm m vrèman vi li, kote moutre nou kwa a, mwen menm mwen wè l menm, se tou prè a, m pa rete lwen. Se sa fè se yon gran plezi pou mwen jodi a pou m moutre nou kote kwa a ye nan Mol Sen Nikola, kote Kristòf Kolon te plante li. Se yon plezi pou mwen pou nou gade li byen, kote istwa nou pale de kwa a, men nou pa janm konnen enpòtans li. Men nou menm ki rete nan zòn nan, nou toujou konn enpòtans li. Nou ka wè kote moun yo ale, li pa gen kay ki pre l. Se konsa y ap chèche fè wout nòmal ki pou ale ladan l. Se sa k fè, se yon fyète mwen pou m pale nou de peyi m, de Nòdwès. Paske kote sa a sitye nan Nòdwès, Mol Sen Nikola sitye nan Nòdwès. Epi tou nou pa tèlman lwen Kiba. Kiba, nou te ka di Kiba se yon vwazen pou nou tou, kote kwa a plante a. Alò, m te vle pataje l avè nou. M ap mande nou silvouplè. Anpil moun ki pa janm wè li, yo li istwa men yo pa wè l, men sa a, mwen fè ti videyo sa pou m ka vrèman montre nou kote pèp la t al reyini nan pye kwa a pou mande jistis pou prezidan nou yo asasine. M ap mande nou silvouplè, peze ti klòch la pou mwen, epi pa bliye ti tèt dwèt anlè a, epi fè ti kòmantè pou mwen, epi nou ka share li avèk anpil moun, zanmi, fanmi, kote anpil moun ki tande istwa ak pa konnen, epi pou yo ta ka vi li menm jan avè nou, pou yo ta ka wè l menm jan avè nou. Ok, mèsi. N ap tande nan yon lòt ti videyo ankò.